chet, men. E pa madanm mwen misye la, men. Sa misye genyen? Gad figi mawozo a bay ti flè. Gad ou. Bon, ou konn ak kiyès ou pran la. Bon, ou konn ak kiyès ou pran la. Wè pou fanm sa m prè pou m al nan lanfè, frè m. Men ti kòk mwen. Men pa m nan mwen. Men ti kòk mwen. Men li touye l wi. Li touye l? Ti kòk nwa. Li mouri. Men l ap leve, men l ap leve, li pa mouri. Ah, kò la mouri, salòp. Li pa mouri. Oh, kò la chofe, kò la chofe. Men ti pa m nan, men ti pa m nan. Men ti pa m nan. Ah, kòve k ap fèt, kòve. Ah, mezanmi, mwen, mwen, y ap touye bò la la, y ap touye bò la la, y ap touye bò la non. Li viktim pa kont. Li viktim. Yo, m poko fin avè w, tande. M poko fin avè w, tande. W ap fin avè m. W ap fin avè m, tande. Ki bagay n ap fè la, mesye? E pa nèg lach yo, e pa lach yo, mesye. Goumen non. Nèg yo lach yo, mesye. Nou pa ka la, mesye, epi tou pou nou kite. Sa n te dwe fè, sa n ta fè, sa n ta fè pou nèg yo. Ah, mesye, sa n ta fè pou yo. Sa vin gate fim moun la, on zoklo pou n debouche, tande papa. Ann ale. Kòman zoklo a ye? On zoklo pou n debouche. E vre pitit mwen, m konnen w renmen m anpil wi, m renmen w tou wi cheri, m renmen w anpil tou. Paske w konn ale chache bwa pou w fè manje pou mwen. Wi, se devwa m pou m al chache bwa pou m fè manje pou ou paske ou pa gen papa nan men. Hey, kanpe la! Yon bèl fanm nwa tankou w ka kraze w menm. Manman e manman m non. Mezanmi sa m fè, sa m fè? Pa la manman m non. Talè m al wè kisa w fè tande. Mesye pran yo al avè w. Oh! Kisa m fè? Mesye al avè yo. Hey, kanpe madanm. Pa la manman. Mache! Al avè l. Devan! Oh, brother, sa k gen la menn? Ah, ou konnen menn, m wè, m sot wè 2 nèg la menn, batay frè m, se pa ti batay non menn. Ki jan batay sa te ye? Baz, wè, Paul seye menn si m pat vin parèt baz, len t ap tye lòt menn. Ebyen Bondye t fè w te parèt frè m. Yo, serye wi menn. Ebyen Bondye t fè. Yo, epi sa k pi mal la ankò menn, m tou grangou wi menn. Ni mwen tou. Ey, an palan de sa menn, èske ou pa fè yon ti manje anndan la? M pa fè anyen non frè. Kyèt yo, m tèlman ba la menn, m grangou anpil wi frè m. Anben peyi a pa ofri nou anyen non frè. Ebyen kisa ou ap fè menn? Mwen menm m pral pran lari a m wè frè pou mwen pi gran frè. Ebyen eseye, ebyen eseye al chèche yon bagay menn. Ebyen wè sa ki vin pase a la menn, ou konnen akoz manman nou te mouri, papa nou te mouri menn, ou konnen depi lè a e sou kont ou m ye baz. Ebyen eseye chèche yon fason pou te ka mete manje nan kay la menn. Ebyen ok baz. Ya ok. Ay, fè kaka, bouje la, m pete tèt mwen ale. Sa k gen, sa k gen, sa k gen? Adat mwen la, yo la, ap pede fè kaka la bay, fè bri nan tèt moun la bay. Kouman fè bri a? Ou pa fè yo tande son bal? Mesye, fè manzè pale non. An bon sa ba nimewo telefòn nan, ba telefòn nan pou rele yon moun menm. Ah, men. Mwen pa gen moun non, m pa gen moun non, m pa gen moun. M pa gen fò. Bay manzè telefòn nan non menn. M pa gen moun. Ya manzè plen l ap vin plen nan tèt moun la. Bon sa ki desizyon? Mesye. M pa gen mari, m pa gen pyès moun yo te touye mari m, m pa gen pyès fanmi non mwen menm. Fè l tande yon bri bal non mesye. Kòm li pa vle bay nimewo telefòn nan bòs la, ki desizyon? Kòm ou bèl ti fanm nan konsa mesye, li ka bay bagay, li ka bay bagay. Sa m ka bay la mezanmi, depi lè mari m mouri m pa nan gason non, ki pitye pou mwen non. Eben, ou pral konn sa talè konsa. Twòp tolerans bòs la, ann aji bòs la, ann aji. Mesye aji. Mezanmi. Mesye pa fè manman. Ey, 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 ey. Bon kot van yo ale la li menm m pa wèl depi talè a. Ah, dey dat m ap mande pou la m pa ka wè w. Mwen deyò a. M chita m bezwen la wi. M pa bezwen pale avè w. Kisa? Kisa? Ou konn pitit dam ki gen kòb la? Kiyès? Pitit dam ki gen kòb la wi, mwen pa konnen. Dam ki gen anlè a? Wi, Olguens, pitit di a Carolina, m pa konn kòman dam nan rele. Konn menm? Wi, l ap retire nou nan mizè kanmenm. Èske ou pral koze avè l? Wi. Ebyen, al eseye wè, se vle di l pa ta soti nan sa m ye a. Tou grangou la. Fèt manje a kwit, manje a prèske kwit, wi. M pa ka tann. Ok. Men m deyò, mwen m pa ka ret la ankò, men fè m fè manje la. Ou pa mande moun pou anyen. M ap vini mwen nan lari a. Ey, mesye, mwen m kite nou la, mwen m deplase mwen menm. Eh, bon, sa m ap tou al avè w, wi, mwen. Bèl ale, kite misye la. Sa vle di nou pa gen pitye devan pitit frè nou fè m aksyon sa. Oh, oh, madanm, gen pitye, gen pitye, m gen madanm, gen pitye. Gen pitye, gen madanm, tout tray sa ou sot fè m pase la, ou te gen madanm? Yeah. Nou wont, nou pa wont, nou touye mari m, nou pran m, nou vyole m. W ap respekte moun, m ap tire w. Yo Malolo. A gen afè. Li pa bon mwen non la. A gen. A ou konnen. Gen dat mawon papa. A ou konnen nèg poze. Te dèyè a la. A ou konnen m te dèyè a la, manman m mouri, papa m mouri. Ebyen. Lavi a pa bon mwen. Lavi a pa bon pou ou. Ebyen yon senp ti bagay senpman m te ka fè pou ou. Kisa li ye? Paske papa m on liv li genyen, men senpman depi nou liv la, nou li liv la, l ap ba nou lajan. Ebyen fò m ta pale a frè m nan. Ebyen, tcheke misye. Ebyen m ap tcheke misye. Ebyen se sa senpman m te ka fè pou ou. Ebyen Malolo, Malolo. Ok, pa gen pwoblèm non. N ap kwaze. Oh, ban moun yo ale. Gade misye mouri men. Gade moun, gade moun misye ki te tchwe l. Ou wè poutèt sa misye fè a, m ap fout misye 3 bal. Ann lage pye nou men. Kanaval. Sa misye gen sou moun konsa, yo fè konn nonm menm. M ba l men. E pa m pa wè w. Amatè a menm. M te toujou konn wè w ap pase nan zòn nan la yo menn, m pa janm wè w ankò non menn. Toujou wè w tou wi menn. Yo, sa w konn ki pase menn. Lakay mwen menn pa gen pyès moun. Tankou pou sèvi menn. Tankou m t ap fè yon bagay sa yo, tankou pou te ka fè sèvant mwen menn. Tankou fè bòn lakay mwen. Tankou lè yon moun vin ouvè pòt lakay mwen pou te ka al ouvè pou li menn. M pa konn sa w wè. Èske w gen ti sè? Poukisa menn? Yo, ou toujou ret sou moun nan menn, gade yon nèg menn. Bon mwen menm fanm menn. Fò serye tou papa. Si pa gen fanm m pap ka rete non menn. Ah monchè menn, yo, èske w ap kapab menn? Ah m pap kapab menn, ou pako mete m o serye menn. M mande w èske w gen ti sè ou pa. Sa w fè ti sè a menn, sa w pral fè avè l? M sipoze gen fanm pou m ap vire menn. Ah monchè menn, yo, m prale papa. Ah ou menm m te byen bezwen yon travay vre menn. Ah monchè menn, ah men, yo, m ap pran baz. Yo, e mèkredi, samdi yo menn, ou pral nan jaden. Ou pral nan jaden ak m gon tonton m, ou pral ede tchake tè. Bagay sa yo, rès jou yo, epi sèvi m lakay la. Al dèyè dlo, bale, bagay sa yo. Bon, mwen menm fanm papa, m gen dwa pran madanm ou nan men w lakay la. Ki madanm sa? Ou konn madanm mwen menm? Bon, m pa bezwen konnen si w gen madanm kèlkonk. Yo, jere sa papa, si w pap kapab di m non. Bon, m di w m ap kapab, epi w di m si m pap kapab. W ap kapab baz? Wi. Veye sèlman. Ok, mwen lage men. Ok baz, mwen t ale frè m. Sista, kòm ou te di m Justin te bat ou menn, sa n ap fè? N ap tou al kot misye n al tire misye, sa w ap fè? Deja e bon, enben ann ale non. Bon sa mesye. Mesye, mesye!